Bonjou ou bonswa. Sa depan de kilè ou ki kote ou pral gade videyo sa. Tande non. Èske w panse Ayisyen gen bon konprann? Ou konn fè ti refleksyon sa? Ou konn chita pou w ap reflechi ou di gèt. Èske Ayisyen gen bon konprann? Si w ta vle konn opinyon m de sa, de sa m pral di de sa, swiv videyo sa. Pran san w, pran tan w, swiv videyo. An pasan, si w pa t konnen m deja, mwen menm yo rele m Frè Tonton. Frè Tonton. Men si w al nan dokiman mwen, w ap jwenn yo rele m Sanon Pierre Smith. Gen moun ki ka poze tèt yo, sa misye ap di la, gen anpil Ayisyen ki gen bon konprann, Ayisyen entèlijan anpil, yo fè, ou konprann, nou gen yon koefisyan entèlektyèl trè elve, yon bann bagay nou ka renmen, tande byen. Bagay sa yo, yo se lòt afè. Bon konprann se yon lòt. Tande byen. Ann pa pran konesans kòm bon konprann. Bon konprann se yon lòt bagay. Bon konprann se yon kapasite ou genyen pou pèmèt ou panse, ou reflechi avèk sa nenpòt moun pa ka reflechi. Lè m di nenpòt moun, konprann byen sa m vle di la, avèk sa nenpòt moun pa ka reflechi, epi pou jwenn yon solisyon oubyen pou jwenn yon, pou jwenn sa ki esansyèl la ladan l. Pou pran meyè desizyon an, m ta kapab di. Ou konprann? Sa bon konprann. E lè w ap pran, lè w fè sa, o kòmansman, anpil moun gen dwa pa konprann ou. Se sa ki bon konprann. Apre sa, se konesans, chaje Ayisyen gen konesans. Pa egzanp, w al lekòl, ou aprann yon bagay, ou gen konesans. Ou aprann medsin, ou gen konesans nan medsin ou an. Ou fè jeni, ou gen konesans nan jeni an, kèlkeswa sa w aprann nan. Ou konprann? Men bon konprann. Ou konprann? Moun ki kwè nan Labib yo, kwè ke Bondye te mande Salomon ki sa l vle l fè pou li, Salomon te di l, ban m bon konprann. E sa k bon konprann nan? Lè n ap gade globalman tout Ayisyen, nou pran tout sektè yo. Nou ka pran sektè politik, nou ka pran sektè relijye, nou ka pran klas moun yo di ki entèlektyèl yo anndan peyi a, nou ka pran dyaspora, nou ka pran mas pèp la swa eksetera. Èske nou wè gen bon konprann la? Mèt la, ann pran politik la. Sa e nèg yo ki genyen kontwòl peyi a. Sa vle di se nèg sa yo ki gen pouvwa. Oubyen menm lè yo ta nan yo pa ta sou pouvwa, yo nan opozisyon eksetera, men se yo menm k ap manevre kòmsi bagay ki gen pou wè a peyi a. Se yo menm k ap pran desizyon pou nou. Tande byen. Nou nan yon ti peyi ki gen 27 750 kilomèt kare. Lè n chita byen n ap gade, nou anviwon 12 milyon. Nou konnen peyi nou an, li gen richès natirèl. Peyi an fèt nan sans li se yon paradi sou tè. Sa vle di touristikman, natirèlman nou genyen atirans touristik. Gras a Dye, zansèt nou yo fè yon istwa yo mete pou nou kote tout moun ta renmen nou pale yo de li. Nou genyen yon kilti ki divèsifye. Donk, ou panse si n te gen bon konprann, nou pa t ap kapab chita pou n reflechi tout sa yo, pou n di non, nou pa ka kite bèl opòtinite sa yo ale. Fòk nou travay ansanm pou n reyalize, pou n jwi de yo. Men sa w wè nou fè. Anpil nan nou k ap batay tout jounen, divizyon, pa ka met tèt ansanm nan al lekòl. Gen anpil nan nou ki fè metriz, nou fè doktora. Men sa yo pa sèvi paske nou pa gen bon konprann. Nou pa gen bon konprann. Dèfwa nèg la vin pran pòz li, li se gwo entèlektyèl. M pa kont sa. M pa kont ke w al lekòl. Men w ka wè, de moun ki pa menm rive nan nivo sa, gen plis bon konprann ke li. Konprann? Nou oblije, pa egzanp, ou wè nèg la, li aksepte de myèt. Yon moun vin manke l dega pou l aksepte pou l detwi peyi l, epi li menm l ap ba li o benefis de li menm. Sa vle di, Ameriken an, oubyen lòt nasyon an, li bay peyi l enpòtans. Li vin mande w pou w detwi pa w la, epi w dakò. Sa vle di, kòman w santi w la? Sa vle di yon sèl bagay ki nan tèt nou, se gen lajan fasil. Menm lè nèg la lekòl, se yon sèl pwen l gen, yon sèl pwen de repè. Gen lajan fasil. Epi anyen pa enterese l ankò. Sa vle di, pou mwen menm, Ayisyen pa gen bon konprann. Pa, pa, bon, m pa, e kite m, kite m ba, kite m pa fin mete tout. Men sanble 99 pwen Ayisyen, pousan Ayisyen pa gen bon konprann. Ayisyen ka reflechi pou li menm. Pou li menm. Men o nivo kolektif, sa vle di kolektivman pou nou pran yon desizyon, pou nou fè yon bagay ansanm, pa gen bagay konsa. Konprann? W ap wè gade jan peyi a ye la, ou wè sa di nan kenn nèg politik anyen. Sa vle di, si nèg la te gen bon konprann, li te vle peyi l vre, gen de pòs li okipe li t ap demisyone wi. Ou pa, ou depase pa lèzevenman monchè. Ou t ap konsyan. Sa vle di, menm konsyans, sa vle di bon konprann nan fò gen konsyans. Menm sa a nou pa gen. Nou ap trè rapid, nou pa vle videyo a twò long. Ann pran sektè relijye a. Nou pran de gran pratik relijyez nou genyen yo, ki se e krisyanis epi vodou. E relijyon pa t ap yon move bagay. Paske se la nou jwenn de moun ki reyini Kote nou ka jwenn yo pou nou edike yo, fòme yo, enstwi yo, oryante yo, eksetera. Men kisa w wè nèg la fè? Tout sa k ap fèt nan peyi a, se o detriman de pwòp nou menm wi. Pa gon bagay k ap fèt pou konstwi nou non. Ou wè sa nèg la fè? Manipile moun yo, zonbifye yo. Nan tou de sektè yo. Manipile, zonbifye. Olye pou moun nan ta mete w sou yon liy, men ki pou ta fè w konprann pi byen, li pito zonbifye w. Li di w wi se priye pou priye pou peyi a, epi ou menm ou pa nan anyen. Li pito ap fè w jan la a pou l menm pran ti kòb ou gen nan men w lan. Menm ti sa w fè a. Swa li pran yon trik nan bib la, li vire l la, li di w wi ofrand de Salomon. 1000 dola e plis. M wè bagay sa Lèzetazini ap di 1000 dola ameriken e plis. Se sa k ofrand Salomon. Sa vle di menm lè kòb sa ou t ap pran se pa t pou ou. Se te pou yon byen komen. Men ou pa ka di moun yo sa k pa sa. Fò mete moun nan yon liy. Sa vle di yo y ap vann ou benediksyon an. Epi m vle w beni, m vle w beni. Kòmsi ou bay 1000 dola w ap beni. Hein? Sa vle di benediksyon vann. Mwen kretyen m ye wi. Bondye pa vann moun benediksyon. C'est une grâce. Oui, c'est une grâce. Ou konprann? E fransè m ap pale, une grâce. M pa vle di engras. Èske ou konprann? Hein? Li di w sa. Anpil lòt manipile toujou. Gen moun se relijyon k detwi yo nèt. Men, li ta ka yon bon bagay, nou te ka jwenn moun yo pou nou ede yo fòme peyi. Yo vle pou yo zonbifye w nèt pou aksepte tout bagay jan l ye a. Aksepte w jan w ye a. Paske ka Bondye gen yon bagay nan syèl la pou ou. Se de kouran relijye. Gen de teyori, youn pou pwosperite, youn pou povrete. Tout se manti! Pa vre. Ou beni deja, Bondye kreye w a limaj li. Sa pou Bondye ba ou a, li ba ou l deja, li ba w entèlijans, li ba w bon, li ba w bon konprann, se ou ki pa mete l an, e nou menm Ayisyen ki pa mete l an evidans. Ou konprann? Donk, Bondye kapab pwoteje w. M pa gen pwoblèm pou priye, pou fè jèn. Men lè w fin priye, w fè jèn nan, fòk ou pran aksyon. Fòk ou pran aksyon. E menm pèp Izrayèl lè w tande Bondye pase avè yo, pa t batay. David ki te konnen l gen Bondye avè l, Lè w konnen gen Bondye avè w la, sa fè w pran aksyon wi. Ou pa wè li t al goumen a Golyat? Se pa li menm non ki te goumen an, se te Bondye. Men kiyès, si l pa t vanyan, pou l te konnen li te dwe antre nan batay la, li pa t ap genyen, yo t ap pèdi. Èske w konprann? Sa vle di pa kite moun ap vin zonbifye w, manipile w. Men se sa relijyon yo fè. Menm vodou an tou. Pa egzanp, tout moun se yon detriman wi. Ou al kay ougan an la ou gen yon pwoblèm, li tchwa mantò. Li fè w pale ba li. Hey! Tande byen, èske w pa t wè yon rat? Sa vle di si w sot andeyò mèt la, w ap tou ka wè yon rat. Ou pa t wè yon papiyon pase devan yon zwazo, men zwazo sa w wè a, pitit gason m. Se pa nenpòt zwazo non! Fò w pale. Epi, si l te vle ede w vre, li pa ta mande w tout kòb sa a pou yon ti te, yon ti friksyon li pase sou ou. Konprann? Sa vle di, tout se o detriman nou. Nan vodou an, yo di gen plizyè branch. Gen pou geri, gen pou jistis, gen pou gen choselri. Bon, choselri a se dènye tan nou wè l nèt paske kounye a gen rezo sosyo, gen lòt bagay, gen medya yo nou vin tande moun ap pale, wè moun ki te mouri, ki tounen, eksetera. Men konben lòt nasyon blan k ap fè n pase mizè nou wè ki yo fè tounen zonbi, k ap travay nan jaden, nan jaden, nan jaden ayisyen? Konbyen blan nou wè yo pran, yo fè fou, yo fè foure tèt yo anba yon machin, k ap depale, di Ayiti m prale, Ayiti m prale, te mèt an anglè, I am going to Haiti, I am going to Haiti, because patati patata, ou konprann? Ou wè yo di sa, paske m te vòlè kòb yo, paske m te sesi, paske m te manipile yo, paske m wè yo m fè sa. Men kite ou menm la pa wè. Yo pa vle wè w. Sa vle di moun ap detwi pwòp tèt li. Ou menm ki bò lakay moun nan, ki gon ti machin k ap ede moun nan anpil kote, pa gen anbilans, pa gen, ou konn ba l wilib, se ou l pa vle wè. Se yon bann pèp ki enbesil, enbesil. Anpil fwa, mwen mete ke Ayisyen, m santi m dwe mete m nan batay la, paske sa m ap fè a la, se pou w ka tande, pou w ka konprann. Men, gen de fwa ou konn reflechi tou, w di, men kèt, men, Ayisyen an twò enbesil. Nèg ki bò lakay li a ki gen yon ti boutik. M al Sendomeng, fè plizyè tan Sendomeng. M pa wè yo pi entèlijan ke nou. Men, yo gen bon konprann ke nou. Yo gen bon konprann yo. Yo nasyonalis. Yo renmen peyi yo. Se lesansyèl. Se lesansyèl, wi. Konprann? Ayisyen ou wè l parèt la, li poko menm pale espanyòl. Epi, li an tèt. Menm Chili la, gon seri de ti Ayisyen, paran yo pa ka ede yo, paran pa pale espanyòl, yo pa gen òdinatè, gon seri de bagay pou yo fè, anben lè rezilta bay, premye wi, dezyèm, twazyèm, yo okipe tout meyè plas yo. Men sa k pase? Yo gon koefisyan entèlektyèl ki elve, men yo pa gen bon konprann. Sa vle di bon konprann nan, yo pa genyen. W ap wè Ayisyen se wou. Se wou l pa vle wè. Ou menm ki ras li a. Kiyès k ap fè n pase mizè la? N ap di se blan. Ok, si blan an te vini, se li menm ki te fè aksyon an. Ok, m dakò gen men yo kache, men Ayisyen parèy nou wi. Ou wè sa se yon bann moun ki gen bon konprann sa. Ann pran sektè entèlektyèl la. Lè moun nan al lekòl li vin pye gare. Ou pa konprann, ou bon konprann nou pa wè l menm. Swa l gon vye ògèy. Paske w ap wè depi Ayisyen an pale avè w, li pran yon lekòl met devan pou l chantaj ou. Pou l ba w chantaj. Wè, monchè tounen lekòl. M pa wè lòt nasyon di lòt nasyon sa. M pa wè lòt nasyon pale bagay konsa wi mete tounen lekòl. Oubyen nèg ki nan ti klas ba a menm, li konplekse. Gon seri de bagay li p ap fè. Li pito al bay blan an sèvis. Lè l rive, lè l rive kay blan an, li bwote fatra, li lave twalèt, li fè sesi, li fè tout bagay. Men an Ayiti, non. Li pito viv mal, ap mande, olye pou l chache yon bagay li fè pou tèt sou pretèks li t al lekòl. Wi, si l te vle fè sa yo, li pa ta al lekòl. O wi, peyi a di w pou al lekòl, ou pa reyalize anyen, m pa gen pwoblèm. Men si w gen bon konprann, w ap wè, se vre w al lekòl, lekòl la p itil ou, m p ap di l pa p itil ou, Men gon lè, ou pa ka baze sou lekòl la sèlman pou reyalize yon seri de bagay. Sa bon konprann nan fò fè. Ou konprann? Epi, ou wè son klas moun tou, yo manipile. Paske son sèl bagay ki objektif yo, se fè kòb fasil. W ap wè yo manipile, yo fè yo antre nan manifestasyon, fè yon seri de bagay, epi finalman, san yon objektif vre, moun al nan manifestasyon an di fò l ale, men l pa konn kiyès l ap mete. Sa vle di menm nèg yo di k entèlektyèl ki nan inivèsite, konsa yo fèt. Lòt bagay ankò, pou m ta ale pi rapid, pran dyaspora. Nèg sa yo ki di yo t al lekòl, yo gen fòs, yo voye konbyen kòb, konbyen milya de dola an Ayiti pa ane. E kòman w wè yo òganize yo? Anyen, frè m. Pa janm òganize yo. E nèg la rive, li fyè, li kontan, li wè bèl peyi, bèl bagay, li pa konprann ke moun sa yo tou se yon vye tè yo genyen pi mal, ki te pi mal pase Ayiti, yo transfòme l. Bèl wout ou wè, bèl kay yo, se pa bagay ki sot nan syèl. Se fè yo fè yo! Ou menm se moun ou ye tou. Men l pito kontan, l ap di wi, a men kote n ap pase la, n ap byen vire, n ap byen sesi, n ap byen se lòt bò, l ap di tenten. M pa fyè paske m nan peyi etranje, patnè m. Okontrè, se yon wont. O, kouman ye nan peyi etranje pou m vini, pou lavi m ka chanje, pou m ka viv yon ti vi a? Sa m gen m pa ka ret Ayiti tou. Konprann? Pa gen tèt ansanm. Mwen m pase Sendomeng, m vin Chili la, Ayisyen an wè w, lè l wè w, se ènmi l li wè. Li p ap pale avè w, li p ap souri ba ou. Non. Ènmi l. Epi li menm ankò l ap di wi. E pwoblèm peyi a e paske n pa gen tèt ansanm. Li menm wi l ap radote. Sa e radote li ye. Bon ou menm ou wè m se Ayisyen m ye. Yi lòt jou m al yon kote la. M pa konn si gwoup moun sa yo ap gade m la. Ou m antre nan yon bagay konstriksyon ki rele Construmat. Gen anpil Ayisyen ki vin fè flete, flete a e kòmsi ou wè flete a li vle di frè. Men nan sans sa a se kòmsi moun ki vini ou achte, yo gen ti kamyon, ti kanntè yo, ou achte, paske ou gen dwa achte bwa, ou achte bagay, epi yo pote l pou ou. M wè de twa nèg kanpe m ap m avanse bò kote yo. Non, nèg yo dadi. Se lè yo wè m kanpe, m kanpe, epi youn vin abòde m paske l panse se ka yon flete m bezwen. Men m pa t bezwen flete, se yon moun m t ap tann. Apre sa, li tounen dandi. Sa vle di pa gon atirans antre nou menm. Menm chilyen an wè sa. Di gèt. Oh. Pierre, yo rele m Pierre. Mwen e Pierre m rele. Apa m wè lè Ayisyen rankontre Ayisyen youn pa salye lòt. Ni a mwen m toujou m oblije jwenn yon mo pou m di. Men sa fè m mal. Donk, nou pa gen bon konprann. Nou pa gen bon konprann. Nou sanble nou tout se yon bann enbesil. Konprann? Nou sanble nou tout se yon bann bèt. Gen moun ka di m ap pale mal, m ap maledve, m ap fè bagay maledve. Non, gen de fwa fò w pale di tou. Pa tout fwa pou w di bagay yo, fò w di bagay yo jan yo ye a. Sa vle di, ou menm k ap tande la, mwen fè apèl avèk bon konprann ou. Ayisyen an, menm mas pèp la lè w pran, kòman ou wè nou fonksyone antre nou youn lòt? Ou pa wè dechire? Pa gen gaz? Nèg la ale, li jwenn yon galon gaz. Men pataje l avèk lòt moun yo. Se yon bagay momantane li ye. Non! Li gentan kouri la, li sere gaz la, la, li achte l pou 100 dola, li vin vann li 400 dola. L ap bat pou l fè kòb sou lòt yo. Gon pwoblèm la, y ap bay yon seri de bagay, li menm li pran l sere l, sere l, sere epi pou l vin vann li byen chè. Epi l ap radote di w se gouvènman ki pa ban. Wi, gouvènman se li pou bay tou, men ou menm. Men ou menm. Bay yo fò w kòmanse a la baz tou wi. Fò w kòmanse montre w renmen frè w la, renmen moun bò kote w la, pataje ansanm avè l. Depi Ayisyen an jwenn pou l dechèpiye w, l ap dechèpiye w. Depi l wè w pa konnen. M al Ayiti yon lè, m moute yon moto. Lefètke gon nèg ki wè m, li di, oh! Èt pase la, frè, e ti Metonn? Ou te Ayiti? Ah, kounye a misye vin wè m pa nèg peyi a. M pa t nan peyi a. L ale, l ale, lè m rive, m di, konbyen kòb moto a? Oh, kòman konbyen kòb la? Bay sa w ap bay la, si l pa kont m a di w. Ou gon pri ou soti tèl kote, tèl kote, kòman si l pa kont m a di w la? Se ti visye. Fò n sispann ti bagay sa yo. Pou moun. Konprann? Sa vle di w ap wè depi anba, gen moun ki pran kòmsi bagay la, sou bagay anba wi. Tout moun ap bat pou l dechèpiye lòt ki bò kote l la wi. E konsa wi nou fonksyone. Sa vle di nou wè Ayisyen gen bon konprann. Gon moun, gon pakèt bagay. bagay nou te ka di la. Yon sèl vye bagay ki nan tèt nou. Nou va di m pa pran sektè boujwazi a. Pa gen boujwa an Ayiti, se gwo vye komèsan ki gen. Youn dechire lòt, pa gen konpetans. Pa gen konpetisyon. Men nou menm nou pa aksepte konpetisyon, nou pa nan bagay sa. Depi nèg la vini se detwi l. Pran tout pou kò nou. Yon bèl ti peyi ou ta konstwi peyi a, nèg la pa jwenn glwa nan konstwi yon bagay. Pa gen espri lidè nan tèt nou. Paske lidè a pap wè tèt li sèlman. Se lòt la lap wè. Tankou mwen menm m son père de famille. Men ma famille est plus important que moi. Paske son lidè m ye. M son pastè. Lè m di pastè, m pa pastè legliz. Paske pastè, fò nou konprann mo a. M gon twoupo m ap paître. Ki se ma famille. E ou menm tou k ap tande m nan. Menm jan bagay la. M pa pastè legliz. Men je dois donner ma vie pour mes brebis. Si gon kondisyon pou m mouri epi pou fanmi m viv, se fanmi m pou ki viv. Paske ma famille est plus important que moi. Yon lidè, se konsa pou l ye. Le pays est plus important que moi. M pa ka pou m ap byen viv au détriment de peyi m. Nou pa gen bon konprann. Ayisyen. Aprann konn sa tande. M di w sa paske m renmen w, m ta renmen w gen bon konprann. Pataje videyo a pou lòt moun ka tande l. Epi, abòne ak kanal la. Paske la a, n ap fè apèl a konsyans ou, a bon konprann ou, a yon bòn fòmasyon, edikasyon, enstriksyon, oryantasyon. Epi lòt bagay pou ajoute, si w ta vle vre plis gen bon konprann, se ekselans. Epi pa bliye modòd la, soyons excellents.